Ou wè telefòn sa? Nou pral poze w 3 kesyon. Si ou jwenn 2 nan 3 kesyon yo, telefòn nan pou ou. Wè? Ok. Èske w pare? Wi, m pare. Ou anvi pran telefòn nan? Wi, menm lè kè m sote. Ok. Premye kesyon. W ap konte rive jiska 1000. Avan ou jwenn 1000, depi w fè 2 po bouch ou jwenn ansanm, ou genyen. M zewo. Kòman? M zewo. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Imajine w, si w ap konte, w ap di zewo, men de po bouch ou pa ka jwenn ansanm. Enben m mèt konte, se sèl 1000 m ka rive ki fè de po bouch. 1000 pa nan li. Enben m pa konnen, m baze sou sa. Ou pèdi kesyon sa. M pèdi kesyon sa. Ok guys, li gentan pèdi yon kesyon deja. N ap pati pou yon dezyèm. Ou pare? Wi, m pare. Ok. Ou chita nan mitan 7 ak 9. Ou pa 8. Se kisa w ye? M chita nan mitan 7 ak 9, ou pa 8, se kisa w ye? M ak? Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Magazine Bat bravo pou sa. Wè! Kòman w fè konn kesyon sa? Ann ale, kè m cho pou m pran telefòn nan. Ban m yon lòt ankò. Kè m cho. Guys, li gentan gen youn nan kesyon yo. Èske w pare pou dènye kesyon an? Wi. Dènye kesyon an, se li ki ka koz ou pran telefòn nan, ou di mwen se li ki ka koz ou pa pran l. Ok, m pare. Ok, ou pare. Ban m kenzyèm lèt alfabèt fransè a. O! Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Magazine Bat bravo pou sa. Wè! Guys, li jwenn li. Epi ok, se konsa nou fè l. MZG Movie Show, se konsa nou fè l.